Salut, salut, salut tout moun. Jodi a nou vin prezante yon bèl videyo, yon videyo ki pral fè w kontan anpil e ki pral fè w plezi anpil. Men jis avan nou kòmanse videyo a, n ap mande, si w nouvo sou chanèl la mezanmi, si w poko abòne, pa bliye gade anba pandan w ap gade videyo a pou yon kote ki make abòne, pa bliye apiye sou li e apiye sou klòch la pou w kapab jwenn tout rès videyo n ap lage. Pa ezite pou w like videyo a tou si w renmen l. Lasirèn. Tout moun konnen ke lasirèn se yon animal ki ap viv nan lo, sa vle di ke ki gen fòm yon fi oubyen yon gason, men de ke li, li fòme kòm ke yon pwason. Ebyen, li gen kòm definisyon divinité de la mer représentée sous la forme d'une femme normale ou d'une femme d'oiseau qui passait pour attirer par la douceur de son chant les navigateurs sur les écueils. Aujourd'hui, on vous apporte une nouvelle vidéo sur les sirènes. Alors, avant de commencer, on a toute une petite question à vous poser. Alors, choisissez votre bonne réponse. La question, c'est bien, à quelle classe de vertébrés le saumon appartient-il? Réponse A, amphibien. B, reptile. C, poisson. D, mammifère. On va commencer. Alors, laissez votre réponse dans les commentaires ci-dessous. Merci. On va commencer. Gen anpil moun ki toujou ap mande tèt yo, èske kreyati sa ki rele sirèn nan egziste tout bon? Malgre diferan imaj ki fè sifas sou entènèt la, men bagay sa toujou rete yon sijè de diskisyon nan mitan anpil moun. Men avèk diferan videyo ki fè sifas ki montre kòman kreyati sa yo ap mache oubyen naje, donk sa pouse nou pou n pote pou ou 10 sirèn yo jwenn nan lanmè nan mond lan. Soti nan yon sirèn ke yo te jwenn k ap naje nan yon gwòt o Meksik, ale jiska yon kreyati marin ke yo jwenn bò yon rivaj o Wayòm Ini, ebyen mwen swete w mete w konfòtab pou n al dekouvri sirèn sa yo ansanm. Bonjou bonswa fanmi, sa w pa t konnen an, mwen kontan avèk yon lòt fwa ankò pou m vin prezante w nouvèl videyo sa. Kote ke nou pral wè ansanm 10 sirèn yo jwenn nan lanmè nan mond lan. Anvan nou kòmanse, si w poko abone a chanèl la, m ap envite w fè sa koulye a menm yon fason pou pa rate nouvèl videyo ke m ap pote espesyalman pou ou. Like videyo a si w apresye ide a epi pataje l pou ka ede nou pote l bay plis moun yon fason pou ka ede nou agrandi fanmi sa ansanm. Deja, mwen di w mèsi pou sipò w, an nou antre dirèkteman nan videyo nou an pou jodi a. Une bête aquatique. Kreyati biza sa ta pral fè sifas nan yon videyo nan mwa desanm 2017, kote ke videyo a montre yon bèt akwatik enkoni ki te atache sou yon bwat. Jan w ap gade l la, li gen tèt epi li gen ke yon pwason, men li gen 4 tete ak yon gwo vant. Se klèman ke po otou de seksyon medyàn li diferant de tèt li ak ke li. Se si ke yo te mare de bra li dèyè do li pou dè rezon de sekirite. E jan w ka konstate la, po gòj li ap antre sòti lè l ap espire. Se ta plizyè pechè ki te kenbe sirèn nan nan laj kot Paradip la ki twouve l a Odisha nan peyi End selon enfòmasyon yo. Men detay sou kreyati sa trè ra e orijin bout videyo sa rete enkoni jiska jodi a. Gen kèk moun ki pretann ke kreyati la pa lòt ke yon skilti, tandiske gen yon lòt gwoup ki ensiste su le fèt kil saji de yon prèv irefitab de yon kreyati ki twouve l nan fon lanmè a ki poko kataloge pa lasyans. La sirène du Mexique. Videyo entènèt sa te fè aparisyon l nan mwa out 2016 kote ke li montre yon sirèn k ap naje dans les eaux troubles de yon gwòt soumarin ki twouve l o Meksik. Plonjè ki te filme videyo a fè konnen ke li t ap naje ak zanmi l yo nan sa yo rele sinòt la tou prè Cancun o Meksik. Sa yo rele senòt la se yon ansanm de gouf natirèl ki ouvri lòske kalkè yo fonn ki kreye yon twou dlo ki fon anpil. Donk mèvèy natirèl sa yo konsidere kòm de pwen kilminan touris yo toujou chwazi pou destinasyon yo, paske yo renmen benyen nan gwo etan sa yo. Nan imaj videyo sa jan ou kapab gade l la, ou kapab wè plonjè la k ap naje nan gwòt la. L ap filme zanmi l yo k ap eksplore gwòt sa. Donk jan ou kapab gade l nan sekans sa, w ap gade menm jan avè m yon kreyati ki gen fòm moun yo rele kreyati imanoyid k ap naje nan dlo a. Li gen yon long ke ak yon gran najwa an evantay. Kreyati la k ap glise san zefò nan dlo a te vrèman choke plonjè ki t ap filme bagay sa. Epi ekspè yo te egzamine imaj yo, donk yo menm tou yo te sezi de sa plonjè la te filme a. Donk yo afime ke pa gen pyès imaj sentèz ki te itilize nan videyo a, e ke pa t gen pyès montaj ki te fèt nan klip la. Èske bagay sa se prèv ke sirèn yo egziste tout bon? Èske yo kache vrèman nan fon dlo yo nan gwòt yo annatandan ke yo dekouvri pandan tout ane sa yo? La sirène d'Israël. Imaj sa a se yon videyo ke yo te pran nan peyi Izrayèl an 2005. Li te montre yon kreyati k ap pran yon ben de solèy sou tèt yon wòch ki twouve l nan fon lanmè a. Ebyen se 2 touris ki te filme sèn nan ak telefòn yo lè yo te remake yon silwèt etranj sou yonn nan wòch yo. Donk yo te filme kreyati la pandan plizyè minit epi yo t ap rele pou yo te ka atire atansyon l. Kreyati la te vin pè epi li te rapidman plonje ankò nan dlo a. Pandan l ap deplase a, ou ka remake long ke an fòm de pwason li a. Ebyen kiryezman, obsèvasyon sirèn vin trè frekant ann Izrayèl, e mè vil la mete yon prim a dispozisyon nenpòt moun ki ta gen yon prèv irefitab sou egzistans yon sirèn. Kiryat Yam, ki se mè nan distrik de la Baie de Haïfa ann Izrayèl, mete an plas yon rekonpans de 1 milyon dola pou tout moun ki ka pwouve egzistans yon sirèn. La sirène du Royaume-Uni. Videyo sa a se yon videyo ki te difize sou entènèt la an 2016 ki te sisite anpil pwendvi bò kote entènot yo. Anpil foto ak videyo te pibliye sou Facebook la ki pretann ke y ap montre yon kreyati marin ke moun pa t janm wè ki te twouve l o bò de yon rivaj o Wayom Ini. Donk jan w kab gade la se yon kreyati ki gen yon kò ki sanblab ak kò yon imen, kote ke kràn li ak kavite toraksik li sanble tèt koupe ak anatomi imèn. Sepandan, pati enferyè kreyati sa a sanble egzakteman ak yon pwason ki se deskripsyon egzak de yon sirèn. Donk tout bagay sa yo te fè tout moun kwè se egzakteman yon sirèn kreyati sa a ye, e majorite moun yo yo te pataje menm avi a lè y ap gade imaj yo. Byenke laplipa de moun yo te konsidere imaj sa yo kòm fos, men anpil moun te sezi de sa y ap gade a. Donk kisa w panse? Ou panse ke se yon sirèn? La sirène de Kingston. Klip brèf sa sanble ap montre yon kreyati k ap naje nan yon rivyè o Jamayik. Donk se te anba pon sa ki pote non Flat Bridge ki twouve l a 23 kilomèt de kapital la Kingston ke yo te filme videyo sa. Te gen plizyè timoun ki t ap jwe tou prè rivyè a ki ta pral apèsi yon silwèt etranj nan rivyè la. Donk timoun yo pa t fè lòt bagay ke rapidman filme sèn nan yon fason pou ka montre prèv de sa yo sot wè a. Malerezman, video a trè kout ki pat montre ke yon tèt ki tap balanse nan dlo a, kote ke si wap gade byen, wap wè kò a ap naje nan dlo a. Kisa w panse de imaj sa a? Eske w panse se egzakteman yon sirèn timoun sa yo te filme a? La sirène de l'Islande. Video sa a se yon klip ke eksploratè syantifik yo nan fon lanmè a te filme. Pandan ke yo tap filme laj kot islandèz la, ekip de chèchè yo ta pral kaptire yon bagay ki te fè yo tout sezi. Ebyen, te gen yon men ki te vin plake sou vit navir la ki gen 4 grif pwentiye ki te relye pa de tisi palme. Nou dwe note pou ke pous kreyati la te opoze ki se yon karakteristik ki asosye ak primat terès yo. Donk yon segond aprè, ou ka distenge tèt animal la kote ke li gen 2 gran zye nwa ak yon ti bouch. Malerezman, kreyati a te rapidman vire nan fènwa menm moman li te parèt la. Yon lòt sirèn nan peyi Meksik. Nan ane 2014, te gen plizyè rapò siprenan ki te kòmanse ap fè aparisyon yo sou le fèt ke te gen yon sirèn ki te echwe sou yonn nan rivaj yo nan peyi Meksik. Ebyen, foto ta pral montre yon espès byen prezève ki gen resanblans ak kreyati mitik sa ki se mi pwason mi òm di fòlklò ansyen. Espès sa jan w ap gade l la li te gen vizaj mens e li te gen men menm jan ak men moun. Li te gen lèv pulpeuse e zye li yo te nwa. Pati siperyè kò li ki te gen yon anatomi vagman imèn te fè yon sèl ak pati enferyè kò li ki fè menm jan ak ke yon pwason. Ke li te pwès anpil e li te gen yon aparans robis. Donk lè imaj sa yo te pran tout rezo sosyo yo pou li, moun pa t ka kwè bagay sa. Ebyen ta sanble bagay sa se te yon akseswa elabore pou fim sa ki te rele Pirates des Caraïbes sur les marées étrangères. Gen anpil foto ak videyo de Alo k ap kreye menm modèl la ki pwouve ke sirèn meksikèn sa ki echwe bò rivyè a se jis yon fos. La sirène de la Noa. Videyo sa te filme nan ane 2006 pa yon navir de rechèch nan fon lanmè de la Noa. Donk yo te lage yon kamera nan dlo a yon fason pou yo te ka ankete epi repare yon rezèvwa de petwòl. Operatè a ki t ap manèvre kamera a pandan l ap deplase l toutotou baril la pou l te ka chèche defeksyon an ta pral wè divès tip de pwason ki t ap flote nan tèt kamera a. Men, nan fen sekans videyo a, te gen yon kreyati etranj a long najwa ki te kouri vit toupre kamera. Se te nan sèlman kèk segond li te parèt, men li pa t gen pyès resanblans ak lòt pwason yo. Gen kèk moun ki ta vle fè kwè ke kamera a te filme yon sirèn ki t ap naje a grand vitès ki te petèt kiryez pou l te ka wè bato a ki te antre nan zòn nan. Gen lòt moun ki panse ke se pa lòt ke yon angiy ki sòti nan lanmè Haut la. Donk klip la te enpe brèf pou yon moun te ka fè kòmantè definitif, men sa pa t anpeche ke li te sisite anpil reyaksyon sou entènèt la. La sirène de l'Atlantique du Nord. Pechè ki t ap peche nan dlo ajite Atlantik di Nò la ta pral atrape yon kreyati ki te vrèman biza. Ebyen, yo ta pral konstate yon kreyati marin etranj nan filè yo e yo t ap kouri avèk anpil kiryozite pou yo te ka apwoche l, pou yo te ka wè kisa l ye. Pandan ke dlo a t ap frape nan kò bato a prèske tout kote, anbyans lan te sanble vrèman tandi. Pandan ke kameramann nan ap apwoche, donk jan w ap gade la, te gen yon bagay ki gwo anpil k ap bat kò l nan filè a. Se yon men palme ki ouvri pandan l ap goumen an ki te parèt avan ke li tonbe nan dlo a ankò. Kisa w panse pechè sa yo te kenbe a? Ou panse ke se te yon sirèn? La sirène du récif inconnu. Kout videyo sa a montre sa k ta ka petèt yon sirèn k ap naje nan mitan yon resif nan ane 2007. Te gen yon plonjè nan laj kot ostralyèn nan ki te deklare ke li te rankontre yon vrè sirèn. Nan sekans videyo sa a jan w ap gade l la, plonjè a t ap filme yon ansanm de pwason twopiko nan yon resif enkoni. Donk soudènman, silwèt imanoyid sa ta pral parèt ap naje vè kamera la. Li sanble ak yon kreyati mi imèn, mi pwason avèk yon long ke ki kouvri alg li yo ak kay li yo. Gwòs najwa li yo sanble pwopilse kreyati la nan dlo a san efò. Donk lè klip sa te fè aparisyon l sou entènèt la, bagay sa te pwovoke anpil reyaksyon. Gen anpil moun ki afime ke sa se yon prèv solid de prezans sirèn yo. Analis yo note ke kreyati la naje fasilman nan dlo a san èd bra li yo. Olye de sa, li itilize long ke a najwa li a pou l glise vè lavan. Imaj yo te parèt vrèman klè konparab ak lòt ke nou te deja wè yo. Èske plonjè sa te reyèlman rankontre yon vrè sirèn k ap naje nan lanmè a? Ebyen se tout sa nou te gen pou nou avèw nan video nou pou jodi a. Nou espere ke ou te renmenl otan ke nou te renmen reyalizel pou ou. Pa bliye like video a, kòmantel e sitou si poko abone fè sa koulye a menm pou ka toujou okouran de tout nouvèl video ke nap pote pou ou. Ebyen li rete poum diw a tout swit pou yon nouvèl video.